Bonsoir et bonsoir à nous tout, zanmi nou yo, se zanmi yo Cassie. Zanmi mwen yo, m ap fè videyo sa pou tout moun an jeneral. Silteplè, pataje videyo a pou yon lòt moun ka gen chans pou l kapab tande l. Ou jwenn yon pakèt bann fanm k ap poze tèt yo kesyon, k ap di, èske mari yo, mennaj yo toujou renmen yo? Raple nou byen, se pa paske moun nan pa renmen w ki fè ke l twonpe w. Ou tande m byen? Moun nan twonpe w se vre, men sa pa vle di ke li pa renmen w pou sa. Nan tan sa n ap viv lan la, gen anpil moun ki tonbe anba plezi lachè. Pou w kapab jwenn yon lanmou malgre tou nan men mari w, se pou mari w genyen la crainte de Dieu, oubyen ou menm se pou s on sèvant k ap priye Bondye, pou Bondye kapab mete krentif li nan nèg sa. Paske nan tan sa n ap viv lan la, menm gason antre nan pwostitisyon pou yo viv. Gen gason k ap kouche yon fi pou fi an ka ba l dekwa a viv. Ok? Sa vle di ke dèfwa moun nan renmen w, men dèske l bezwen yon machin, li bezwen yon rad, li bezwen yon bagay, l oblije kouche yon lòt moun pou l ka manje. Men sa pa vle di ke se renmen l pa renmen w. Bagay sa m ap di an la, se fanm ki te konn fè l. Kounye a gason antre ladan l tou paske de jou an jou, lemond ap fini. Bagay ankò ki ka koz mari w twonpe w, sa pral depan ou menm kijan w te konn mennen lavi w. Gen moun nan, anvan l marye, li mache kraze fwaye moun. Li mèt konnen moun nan gen madanm, li la. Li mèt konnen moun nan gen mennaj, li la. Sa, li swiv ou. Konsa tou, se jenerasyon an jenerasyon ki konn koz yon pwoblèm nan lavi w. Si manman w se moun ki te konn sèvi, Satan dèfwa anpeche w gon fwaye. Dèske lespri sa gentan posede w li marye avè w, ou pa ka gen mari. So a chak fwa w gen yon nèg, li met pwoblèm nan relasyon an pou kite moun nan pou rete san moun paske li menm li gentan marye ansanm avèk ou akoz manman w oubyen papa w grann ou konn ap sèvi l. Se sa k fè l trè enpòtan mezanmi pou nou al legliz, mande Bondye pou l kase tout vye chenn ansyen jenerasyon sa yo paske vye lespri sa yo konn anpeche nou gen yon relasyon. Ok. Bagay ki koz mari w ka sòti deyò, se jan ou menm ou konpòte tèt ou. Sex. La femme haïtienne timide. Gason ayisyen nan yo, yo renmen wè fanm ki freaky. Lè m di freaky an, kòmsi ki vrèman ouverte quand il s'agit de sexe. Menm si ke ou marye, sa pa vle di pou al bay nèg la kouche w nan dèyè, pou al ba w pla konplè, oubyen k ap pran w, k ap pandjot w kon kabrit. Men pa nan sans sa m vle di. Ou marye, ou sipoze lage kò a pou nèg la jwenn afè l. Si sèks lan di akoz nèg lan brital, se mari w, pale ansanm avèk li. Si bagay la yon ti jan kout, ou mal pou jwenn li, lapriyè. M konprann sa. Si vant towo a gwo, anvan l met bagay la, se pou w sye, se pou w konprann, Bondye ka chanje sa. Sa pa vle di pou kite l pou sa. Sa pa vle di pou mal aji avè l, pou twonpe l pou sa. Gen solisyon pou chak pwoblèm. Ok? La femme haïtienne mwen ba nou tò quand il s'agit de sexe. Anpil fwa mari w renmen w paske w byen okipe l, men kabann nan zewo ba li. Lè nou antre anndan chanm avèk mari nou, gen rad ki pa sipoze sou ou. Ou pral nan chanm avèk mari w, figi w plen krèm. E krèm nan pa gen bon sant paske e kò w li pral dekale. Krèm jèmisida yo, krèm movat yo. Ou pral nan chanm avèk mari w, ou pran yon vye dlo pa bagay Florida w ap pase sou ou. Ou pral nan chanm avèk mari w, bouboun ou swife anba sant pipi. Dèfwa se jan nou mennen kò nou anndan kay la ki koz nèg lan twonpe nou. Sèks fè yon gran pati nan relasyon nou. Se sa k fè ou sipoze aktiv quand il s'agit de sexe. M pa bezwen konnen si w gwo, m pa bezwen konnen, m pale nou deja, m fè plizyè videyo sou sa deja, medam ki gwo yo, lè n nan chanm avèk mari nou, kenbe vant nou. Ok? Ou pa ka di m w ap fè sèks ansanm avèk mari w, tankou se kriz w ap pran, woy, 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 ban mwen la, come on, come on, come on, take it easy. Se yon machin w ap kondwi. Ouvè zye w pou w wè kisa w ap fè. Poze mari w kesyon, cheri, ou renmen l? Cheri, èske w santi w byen? Cheri, ou bon la? Cheri, tèl bagay fè tèl jan? Grate anba pye l, woule pwent tete l. Lè w woule pwent tete yon gason ayisyen, l pale ba ou. Wou cheri, wouyy, papi, manman m te di m konsa l pa vle wè w wi. Wou, wou cheri, m pa kache di w m gon kòb la piti mwen, si w antre nan pòch dèyè, w antre la, gon ti pòch ki pa dèyè manmi, w ap jwenn, wouch, manmi fè la, wouy, manmi, yo pale ba w. Yo menm rakonte w tout sa bèlmè w di. Nou manke sansyèl medam ayisyen sa yo. Pa mande si moun nan gen konbyen tan avè nou menm. Bon nou pa bon nan kabann nan menm. Nou manke dous lè nou sou kabann nan. E pa dous nou pa dous non, nou manke bay li. That's your husband. Se mari w. Menm si w se kretyèn, levanjil la se yon package li ye. Li enkli tout bagay. Lè w anndan chanm avèk mari w, fè yon ti danse pou li, fè yon ti chante pou li, pase men nan tèt li, grate anba pla, oh oh! Grate anba pla pye li. Fè yon ti bo, gason renmen lè fanm nan bese l. Mwen menm cheri, si se pou bese pou m jwenn sa m bezwen, m ap fè l, m ap refè l ankò. Fè yon ti bo l, bo l nan kou, bo l nan zòrèy li, grate tèt li, pase yon ti plim poul pou li, gate l, kraze l, kraze sans lan, paske lè moun nan sòti a, paske l konnen fanm deyò a pral ba l yon bagay li pa jwenn, e dèfwa fanm deyò a pa kanpe sou anyen, men dèske w manke ba li l, li sòti. La femme haïtienne timide. Yo anndan chanm a mari yo pye yo fèmen tankou m ta di w timoun ki m poko pèdi non, m poko pèdi. Non! W ap fè sèks avèk mari w. Talk! Pale! Yes papi, c'est bien chérie, j'aime ça papi, oui chérie, papi, mwen tèl kote, chérie, fè tèl bagay. Epi ok papi, stop. Kounya chérie pran sou do. An te sou mari w. Mwen ti bo. Pase. What? Degaje nou. Poukisa nou mare konsa? That's your husband. Medam Ayiti yo m konnen kay yo pil sou pil gen timoun nan kay la nou pa ka fè bwi. Men yon fwa nan mwa a, soti a mari w pou yon dezèdtan sa pap tiye w. Ba l masaj, benyen mari w, foubi pye l, fè zong li, gate l. Prefere ou pran swen l, li fè w tenten, tan pou pa pran l menm pou l kite w. Ou tande sa m di w? Pran swen mari w. Lè mari w kouche, depoze men w sou koulout li, aplike le sang de Jésus. Nou pap priye, pa gen lanmou san lapriyè. Pa gen fidelite san lapriyè. Ou tande sa m di w? Depoze men w sou peni l. Priye, mande Bondye pou l met yon kadna pou l pa mache toupatou. Lè w ap priye, priye pou mari w, lage le sang de Jésus nan tout sa k pou ou anndan kay ou. Nou neglijan twòp. Ou te mèt te wè nèg la fè 9 mwa, 10 mwa, 11 mwa nan ane a l ap banboche douzyèm mwa le Sentespri ap depoze lamen sou li. Bondye p ap kite pitit li wont. Li di w, rele, la reponn, chache wa jwenn. Nou neglijan twòp. Renmen pa vle di bouyi diri, fè sèks. No! Menm si w se kretyen, sa pa vle di pou monte sou yon kabann avèk mari w kouche yon sèl bò epi w leve yon sèl bò. Ou pa lopital jeneral, ou pa vin fè operasyon. That's your husband! Met yon bèl ti bagay sou ou. Fè yon ti mache pou li. Fè l manyen dèyè w. Fè l kare, oh oh! Kòman w fè pou l pa manyen dèyè w lè pa pou li l ye? Cheri, ou renmen papi? Humm. Fè l manyen dèyè w. Oh oh! Menm pwent tete w se nan goumen pou ba nèg la, pa la fè l. Antre nan douch ben a mari w foubi do l, gate moun nan. Nou bay piyay, se sa k fè fanm deyò panse l ka ranse avè nou. Lapriyè, al nan jèn, sispann ret sou Facebook ap gade paf k ap danse toutouni, al legliz. Al nan jèn, al nan shalom. Levanjil la gratwi, pran l. Lapriyè. Bondye vivan, Bondye ka chanje bagay la. Sa l te fè pou pèp Izrayèl lan, l ka fè l pou ou. Chache la face de Dieu. Mande Bondye pou l antre nan relasyon w. Ou te mèt, ou te mèt te wè l ap twonpe w jodi an, avan ane a fini. Bondye ap chanje sa. Se te zanmi w Cassy, mwen renmen w anpil.